A gente espera que o governo brasileiro atue conforme a tradição brasileira e o próprio Itamaraty diz em nota que vai ter um cuidado especial com os haitianos. É. Ou tande? Gouvènman an gentan pran desizyon, yo di yo pral fon, yo gon atansyon espesyal yo pral bay avèk Ayisyen yo. Eksklizivite, mesye dam, jodi a se yon reyèl plezi pou nou la avèk ou, pou nou prezante w yon nouvèl epizòd sou seri ti videyo nou abitye lage yo. Mesye dam, gon jounalis o Brezil ki rele UOL, an pòtigè yo pwononse kòm UOL, ki te fè yon ti bat bouch sou koze Ayisyen ki kite Brezil, ki ale Etazini, ki bezwen tounen bò isit o Brezil. Sila ki nan wout, sila baryè fèmen sou yo Meksik, sila ki te gentan antre, kèk moun cho, yo bezwen tounen isit o Brezil. Enben gen yon jounal ki trè popilè bò isi a la, ki gen plis pase 4 milyon konbyen abòne, se rèv nou, se rèv nou, amen. Se pou rezon sa a, n ap ankouraje w abòne, pataje epi aktive klòch notifikasyon pou pa rate okenn nan videyo nou yo, ou konprann sa m vle di w. E ou konn prensip la deja, nou pral kòmante ti videyo sa a, e nan respè youn pou lòt, kote pou nou kòmante n ap kòmante, kote pou nou demanti n ap demanti, kote pou nou ajoute n ap ajoute. Mesye dam lasosyete, byenvini nan UOL, jounal ki pral pale nou de Ayisyen Trump ekspilse pa Trump, Ayisyen yo kounye a bezwen ap tante tounen o Brezil. Ok, se jounal la sa. Ann fè yon ti koudèy epi n ap kòmante tanzantan pou ou. Vocês aqui também agora falar um pouquinho da situação dos haitianos, ainda nesse tema das deportações, uma coluna do Jamil Chad que a gente tem aqui hoje, muito interessante, falando da situação dos haitianos que passaram pelo Brasil em sua jornada para os Estados Unidos em algum momento e agora, depois de serem expulsos por Trump, estão buscando de alguma forma voltar para cá. Essa tentativa de retorno que, é claro, enfrenta uma série de dificuldades, burocracias, por causa ali da incapacidade de apresentar documentos solicitados pelo governo brasileiro para obtenção de vistos. O governo Trump encerrou um visto criado em 2010, o Jamil traz aqui um visto criado para auxiliar o Haiti depois das crises políticas e humanitárias que a gente conhece, esse visto que permitiu que o número de haitianos nos Estados Unidos crescesse muito, mas agora a gente vê essa situação, né, professora, deles expulsos pelo Trump, passaram pelo Brasil, de alguma forma tentam voltar, mas a maioria deles não teve uma documentação específica aqui no Brasil durante esse trânsito, professora. Como a senhora vê essa situação e o que que pode ser feito dentro disso? Mesye dam, e pa gen maladi, pa gen lanmò, men ka nou grav. Ka nou ekstrèmman grav. E gon bagay ki te konn fèt epòk moun te konn ap pran wout sa a pa pil pa pakèt. Prensip nimewo 1 nan wout sa a, se te pou jete tout dokiman didantifikasyon ke w gen sou ou. Jete tout. Se pa kòyòt yo oubyen moun pasè yo non ki fè moun jete dokiman sa yo. Men se moun yo menm, Ayisyen yo menm ki deside jete dokiman yo, dekwa pou yo pa kapab idantifye ki kote yo soti, an ka ou ta gen se de mezi de depòtasyon ki pran pandan yo nan wout la. Piske w konnen Ayisyen nou sanble avèk Afriken, nou sanble avèk se de Sid-Ameriken, nwa, sa konn difikilte pou ta kapab idantifye kiyès ki Ayisyen, kiyès ki pa Ayisyen nan mitan moun sa yo. Fasilite nou gen pou kominike nan lòt lang, espanyòl, pòtigè, patati patata, byen, ki konn fè ke si se sou vizaj sèlman w ap gade, ou pa konn kiyès ki Ayisyen, kiyès ki pa Ayisyen. Ebyen, kisa moun yo fè? Yo jete depi se dokiman didantifikasyon, RG, CPF, sa k te gen paspò, jete paspò, ak de nesans. Yo jete tout nèt. Olye yo kite yo bò isi a nan men yon moun de konfyans, oubyen voye yo tounen Ayiti ba yon moun, yo jete yo. Mezanmi, m pa konn kisa k nan tèt moun bò isit. M pa konn kisa k nan tèt nou. Dokiman didantifikasyon nou jete yo, yo jete tout nèt. Nan vle di w, ra moun ki, yo jete yo, yo jete yo. Sensèman yo jete yo. Paske yo kote konnen depi yo rive, yo idantifye ki kote w soti, ebyen apre foule w kote w soti a. Si ta gen mezi de depòtasyon k ap fèt. Ebyen frè anm, dam nan, jounalis la, li trè klè sou bagay sa a la, li di, lefètke pa gen dokiman didantifikasyon, yo pa konnen kiyès ki kiyès, kiyès ki te bò isit, kiyès ki pa t bò isit. Kidonk, pou ti wòch akoz diri pa goute grès, yo pa ka libere ba tout moun konsa antre. Si w ta parèt ou di, a monchè non pa m se entèl, entèl, e m te Brezil, yo, yon liy moun, se kote brezilyen ap depòte, ki gen pòt konbyen mil moun ladann. Ou panse yo pral klike chak non moun grenn pa grenn pou yo konnen kiyès ki te Brezil, kiyès ki pa t Brezil? Gen de moun menm ki pase sèlman yo pase Brezil. Yo soti Ayiti, yo vin bò isi a la. M te konn gon zanmi ki te fè sa wi. Yo sot Ayiti, yo vin bò isi a la. Epi moun nan pa fè kenn dokiman, li tou pran wout la, l al fè wout li. Gon zanmi m ki te fè menm bagay sa. Misye m te vini menm epòk a misye. Epi. Misye rive bò isi a la, epi on dirè se misye yo t ap tann menm pou yo pran wout la. Misye rive, san dokiman, san anyen, yo pran misye al fè wout, y ale a misye. Zanmi sa, depi menm epòk la, kò pa t Obama alepòk. Bagay lontan wi. Yo voye misye Ayiti. Jiskaprezan misye Ayiti la toujou. Jiskaprezan misye Ayiti, malerezman. Ebyen, se bagay sa dam t ap pale la a. Dam nan di, Trump ap ekspilse moun, sa k te ale, ki te kite egzèsis ba yo t ap regle, bagay sa yo, san dokiman, san anyen, Ayisyen yo ap pase mizè, kounye a la Ayisyen ap tante tounen isit o Brezil. Tèt chaje. Situação bem complicada, Natália, porque eles ficam órfãos nessa situação, órfãos no sentido do direito internacional, dos seus direitos enquanto seres humanos. Então, de novo, a gente vê os Estados Unidos se eximindo de qualquer responsabilidade sobre o Haiti, sendo que tem sim uma responsabilidade histórica, inclusive, em relação a tudo que ocorreu na história haitiana. Então, eles são simplesmente colocados para fora. Wi, paske Etazini gen responsablite l, padon. Etazini gen responsablite istorik li nan sa k ap pase Ayiti a la. Se sa dam nan ap di la. Etazini gen responsablite l, paske Etazini jete prezidan pou nou, yo ouvri mache nou, y ap met pwodui, yo pran zile nou, yo pran tout, yo pa dwe nou non, epi yo pa dwe nou non. Yo pran depi se sa n genyen epi yo pa dwe nou, yo pa dwe nou. Konprann? Se n ap kouri moute, kouri desann, kouri moute, kouri desann, yo pa dwe nou. Konprann? Sendo que é o país mais pobre da América Latina e com uma história muito difícil, com diversos problemas que não dá. Dam nan di, dam nan di se yon peyi an Amerik Latin. Bon, nou pa, ann padone sa, ann padone sa, paske ou konnen, Brezilyen yo, ase souvan yo pa twò fò nan jewografi. N ap kite sa pase pou li. Nem tempo da gente discutir todos aqui. E, ao mesmo tempo, eu vejo a mesma situação por parte do Brasil. Apesar do Brasil ter alguma estrutura jurídica e até em termos de políticas públicas para os imigrantes haitianos especificamente, ainda assim, é pouco perto da responsabilidade do Brasil junto ao Haiti. A gente não pode esquecer que a gente teve uma missão de paz brasileira lá no Haiti, que colaborou um pouco, mas também deixou muitos problemas para trás. Então, a gente tem aí essa dívida em relação ao Haiti. E quando eles estão em território brasileiro, como eu disse, a gente tem algum arcabouço jurídico e Wè, wè koze. Di w kisa dam nan avanse pou l di, pou l di Brezil dwe Ayiti? Se paske Ayiti, Brezil te pran tèt yon kontenjan ki pou t al pasifye an Ayiti. Sa sèlman wi Brezil, sa sèlman wi ki fè Brezil dwe Ayiti a la. Pandan ke peyi sa a la, kote èg la ye a la, yo pa dwe nou anyen. Yo pa dwe nou anyen, ou wè n ap di w. Men dam nan li menm ki agiman l jwenn pou l di Brezil dwe Ayiti? Se paske Brezil t ale Ayiti, Brezil kite, malgre sa Brezil kite yon ekip pwoblèm dèyè toujou. Wi, tèt chaje. De direitos humanos, de políticas públicas para recebê-los, mas é uma população que sofre bastante. Eu digo isso até porque eu tive vários alunos haitianos e os relatos são impressionantes, inclusive pelo racismo que essas pessoas passam aqui no Brasil, muitas vezes quando conseguem um emprego, o tipo de imigrante que é tão abraçado assim pela sociedade brasileira. Então é importante destacar isso também. Eu espero que o governo federal brasileiro faça uma ação emergencial para que a gente consiga recebê-los e dar um mínimo de dignidade para essas pessoas, já que eles não conseguiram isso nos Estados Unidos. E, de novo, o Brasil tem um papel, agora falando das relações internacionais mesmo, de destaque em defesa dos direitos humanos. A gente tem que agora fazer com que isso seja cumprido, que a política externa continue defendendo esses valores, mas que a gente tenha outras políticas públicas internamente de recepção dessas pessoas, de acolhida e também de respeito a elas, uma conscientização de toda a sociedade brasileira. Porque eu insisto, eles até são recebidos, alguns conseguem os papéis, alguns conseguem até emprego CLT aqui no Brasil, principalmente no Sul e Sudeste. Mas a maneira como eles são recepcionados, são tratados por muitos de nós, tem que ser discutida, inclusive aqui na mídia. É muito importante sua fala, professora. Queria até avançar aqui com o professor Beto, entendendo, então, professor, dentro desse cenário. Èske w wè avèk ki imanite dam nan ap pale de Ayisyen? Èske w wè avèk ki imanite, ki sansiblite l ap pale de Ayisyen? Ki mo, ki jan l chwazi mo yo? Pou l fè yon fason pou l sansiblize moun ki responsab yo pou yo pran, pou yo fè pran yon seri de mezi an favè Ayisyen. Se sa m ap di nou, nou lakay nou, nou pa konn sa non. Lè w Ayisyen Brezil, e lakay ou ye, ou pa konn sa non. Sa vle di moun yo pran nou an konsiderasyon. M pa konn ki lòt nasyon, m pa konn ki lòt nasyon ki gen tout konsiderasyon sa o Brezil. M ap pale de nasyon nwa, bagay sa yo, moun ki soti nan peyi pou pwoblèm. Gen Venezyelyen yo la, men se pa menm nivo a. Moun yo pi apresye nou lontan ke Venezyelyen. Konprann? Men nou menm nou krache sou sa. M ap di nou menm, mwen m pa ladann paske. Tèt chaje. M pa ladann paske mwen m fè respè m. Se pa ke ou di, a monchè paske m pa kite. Non. M te gen dwa kite Brezil, men nan fòm m t ap kite l la, sa, konprann? Dayè m di yon nèg sa deja, depi lè m antre bò isi a sou avyon, se sou avyon m ap kite l, se m ap kite l. M pa gen yon trajè m pral pran pou moun. Eskize m, pa gen yon trajè m pral pran pou moun. Dayè m pa, m souf mwen kout, m pa ka mache anpil. Tèt chaje wi. Que a gente traz de papel do Brasil institucional nessa crise, o que que a gente pode esperar para além da burocracia, mas de recepção brasileira nesse caso, agora com esse agravante, uma crise que já era muito complicada, agora com esse agravante da expulsão dos haitianos lá nos Estados Unidos pelo Trump, o que que a gente pode esperar de resposta do governo brasileiro? A gente espera que o governo brasileiro atue conforme a tradição brasileira e o próprio Itamaraty diz em nota que vai ter um cuidado especial com os haitianos. Ou tande? Gouvènman an gentan pran desizyon, yo di yo pral fon, yo gon atansyon espesyal yo pral bay avèk Ayisyen yo. Gouvènman bò isi a la wi. Bòn nouvèl, bòn nouvèl, bòn nouvèl. Yo gon ka, yo pral pran ka pa nou an konsiderasyon. Itamaraty gentan di, a gade, se Ayisyen li ye tonton, ou konprann, ann fon fason pou yo. Se la, se la pou nou wè, n ap krache nan soup n ap manje a. N ap krache nan soup n ap bwè a, malerezman. Gen se de moun, gade menm si w ap kite peyi a. Gen se de moun, wè gen se de moun, yo mèt t ap ba yo Brezil la gratis, yo p ap tounen. Yo p ap tounen, se pa paske yo pa ta renmen tounen, yo p ap ka tounen. M pral ba w istwa Ayisyen yo. Gen Ayisyen ki prete nan men moun. Fanmi oubyen pa fanmi, prete nan men moun yo pa remèt. Di, a lè m rive Etazini m ap remèt ou. Manti. M konn moun ki fè bagay sa. Gen ki prete kòb labank, yo konn yo p ap remèt kòb, yo konn yo p ap tounen, yo prete kòb la. Baryè fèmen kounye a la. M pral wè kote ou pral tounen. Gen ki pran kòb nan men sa yo rele agiota. Agiota a se de moun lè w prete nan men yo, de yo pa remèt yo, y ap touye w. Tout moun konnen bagay sa ilegal men yo fèmen je sou li. Gen moun ki prete kòb nan men moun sa yo. A, monchè, gade, moun sa p ap jwenn mwen ankò. Ou konprann? L ap tounen, li p ap jwenn mwen ankò. Ou p ap ka tounen bò isi a la, malerezman. Gen moun ki vann depi se sa yo. Gen moun ki lwe kay. Mwa pou yo peye kay la, yo mawon, yo tou pran wout la y ale. Ou p ap ka tounen. Amwenske w ta al rete yon lòt kote. Ou konprann? Al rete yon lòt kote. Epi kòmanse a zewo a, li difisil. Pa egzanp, nan zòn kote m ye a la, padon, gon pè. Gon pè nan zòn, nan yon vil ki pa lòt bò a la. Lè se Ayisyen ki vini, pè a pran yo konsiderasyon, moun ki gen vye frijidè, vye vantilatè, bagay yo p ap itilize ankò, pè a pran yo, li pote yo bay Ayisyen yo. Ou konprann? E ra Ayisyen ki vin nan zòn kote m ye a ki kòmanse a zewo, pa kòmanse a zewo menn. Tèlman moun yo ba nou valè. M sonje gon lè m te nan yon sitiyasyon bay, e jij la te di mwen, al kot pè entèl, di se mwen ki voye w. Ou tande? Yon jij ki voye m kot pè a, pou pè a ka ban m travay, pou pè a ka chèche travay pou mwen. Ou konprann? Ou wè nan nivo konsiderasyon an ye? Men gen anpil moun ki fè, ki fè yon ekip kout mal taye, ki p ap ka tounen la a malerezman. Ay nou pran lajan moun yo, nou pa remèt. Ò, lè w vin bò isi a la pou fè papye, ba sa yo rele CPF la. Dèt la ap stil ladan l. Ou tande sa m di w, dèt la ap stil nan CPF la. Pa gen mwayen la a. Moun ke w te prete lajan nan men l, agiota w te prete lajan nan men l, ou mawon an. Depi w sou tè l ap konnen. Depi w sou tèritwa l ap konnen wi baz. Nenpòt moun ki te pran lajan nan men agiota, lajan eskont. Ou di, a monchè m pa prete nan zòn sa ankò m pral. Ou riske lavi w wi baz. Ou riske lavi w baz. Chèche yon kote nan lòt bò a la, rete la. Pa tounen bò isi a la. Depi w te prete lajan nan men agiota. Si te labank, oke. Bank lan ka reziye w a non sal bagay sa yo, ou kontinye lavi w. Oubyen w fon fason ou klin li, bagay sa yo. Men moun ki te prete lajan nan men agiota. Moun ki te, dèt kay ou rive ou pa peye. Moun sa yo ka fè aksyon sou ou wi. E se sa m ka di nou. Konprann? Mache sou 13, pa pile 14, n ap tounen la, se vre n ap tounen, men sonje moun ke w te prete nan men nan, ke w pa t peye a. Se sa sèlman m ka di w. É de partir o coração essa situação, né? A gente, o Haiti, a gente costuma dizer que tá pagando o preço de ter sido a primeira colônia independente das Américas, né? Então, que sina do Haiti, como a Flávia lembrou muito bem, foi colônia de férias dos Estados Unidos durante muitas e muitas décadas. Diversos golpes de Estado, até o último contra o Bertrand Aristide, foi promovido pelos Estados Unidos. E não bastasse isso, a situação dos terremotos. Então, assim, é uma sina muito dura de um povo batalhador e que deu o exemplo e acendeu a luz da independência para todo o continente. Então, deveríamos só por isso ser mais generosos e cuidadosos com os irmãos haitianos. Eu dizia a princípio, né, a figura do imigrante como um lobo mau, como um inimigo externo, nunca foi uma coisa muito presente na cultura brasileira. Mas se ela existe ou começou a aparecer nos últimos anos, são justamente com os venezuelanos em Roraima ou com os haitianos de forma geral. É o último vagão, aquele, o último do último do último que chega com uma mão na frente e outra atrás, uma amostra de todos esses dores e preconceitos que eles sofrem na nossa sociedade foi dada pela Guarda Civil da Prefeitura de São Paulo na última semana, né, assassinando a pauladas, matando a pauladas e a golpes um haitiano com a esposa grávida de 7 meses, uma tragédia, uma coisa horrorosa. Então, acho que o grande desafio. E jeneralman Ayisyen se moun li fè respè li, bagay sa yo, li pa nan kont, li pa nan goumen. Al touye malerèz la, la mare jouk twò bèl. Se pou yo fout moun nan prizon pou avi, pou yo pa ba w posiblite pou lage menm, san avi. O nosso, como sociedade, é recuperar o que está no próprio DNA, na essência, na alma do que é ser brasileiro e, né, da alma do povo brasileiro, da nação brasileira, que é ser uma nação que encontra na diversidade, né, no intercâmbio, na mescla de culturas, o seu principal valor, a sua beleza. E, infelizmente, obviamente, nesses últimos anos, com a ascensão da extrema-direita, a gente viu como a raiva, como o ódio contra as minorias, contra o nordestino, contra o haitiano, contra as mulheres, contra, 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 foi intoxicando nossa sociedade. Eu acho que o grande desafio nosso como nação, como sociedade, como Estado, é não deixar isso se perder pelo ódio vomitado por uma minoria de extrema-direita que vai ampliando e ecoando essa voz preconceituosa, xenófoba, racista na sociedade. O nosso desafio é recuperar o que nós temos como principal valor do brasileiro, que é encontrar a beleza na diversidade, na coralidade. Eu espero que, nesse caso dos haitianos, que, como a Flávia pontuou muito bem, estão num limbo, eles agora não são cidadãos de nenhum lugar. Lembra aquele filme do Tom Hanks no aeroporto, quando a pessoa já não tem mais identidade? Ele saiu do Haiti sem documentos, não terminou de ter os documentos corretos, está colocado nos Estados Unidos na iminência de ser deportado para onde? Se ele não tem, né, a documentação nem como haitiano, nem como brasileiro, nem como norte-americano. Espero que as autoridades brasileiras e o Itamaraty façam um trabalho exemplar nesse sentido, para resgatar, de fato, o que a gente tem de bonito e para mostrar para aqueles que querem transformar o Brasil, né, numa sociedade dividida, que aqui não vão encontrar lugar. Eu acho que cuidar dos haitianos podia ser um grande símbolo para a gente se reencontrar com a gente mesmo e superar, né, esses desafios xenófobos que a gente vem sofrendo. Anfen, se te tout videyo a sa. Se te tout videyo a sa. N ap di, wow, n ap di w mèsi. Mèsi anpil pou mo yo nou te byen chwazi, nou te byen ajanse yo, avèk imilite nou itilize mo sa yo pou nou eseye konprann doulè ayisyen. Men gen anpil nan nou, malerezman, menm si nou p ap konprann sa m ap di a, e se nou k chèche pwoblèm nan. Ayisyen, grann mwen konn di bagay sa wi, grangou se mizè, vant plen se traka. Ayisyen nan grangou, li chèche yon mizè, l ap chèche mizè. Ayisyen nan grangou, l ap chèche yon kote pou l jere tèt li. Ok, li fin jere tèt li, bagay sa yo, li alèz. Kounye a la, vant li fin plen, l al foure kò l nan traka. L al foure kò l nan traka. Se vre bò isi a la, a, lajan pa anpil, bagay sa yo, e m pa gen kòb. Lè w pa gen kòb, kisa w fè? E men w di moun ki sou responsablite w ke w pa gen. Si w gen moun an Ayiti ki sou responsablite w, paske anpil nan nou se grandizè nou ye. Nou pa gen, n ap moutre ke n genyen. Non? Nou pa gen, n ap moutre ke n genyen. Sa vin lakoz kisa? Sa vin lakoz eben, moun yo ap ba nou bil dèyè a la. Mwen m pa genyen, m tou di moun m pa genyen. M pa genyen, m pa al vòlè. Bò isi a la, se pa yon peyi ke w ka vini pou ap voye kòb chak semèn, chak 2 semèn bay moun. Paske ou gen responsablite w tou. Se pa an dola n ap travay. Se an reyal. Reyal la aktyèlman la, li petèt 5, 6 reyal pou 1 dola. W ap touche 1500, 1512 reyal kòmsa le minimòm. W ap peye kay ladan l, w ap peye kouran, w ap peye dlo, w ap peye entènèt. Fò w manje. Menm si travay la ba w manje, men lè w rive lakay ou, aswè fò w ka fè yon ti pen a ze. Nou pa satisfè, nou pa janm satisfè, nou pa janm kontante n ak sa n genyen. Se nou k al, se moun sa yo k al foure tèt yo nan koze sa la. Nou bò isi a la, n ap manje, n ap bwè, bagay sa yo. Se vre nou pa gen pou n voye Ayiti, men omwen nou garanti pen kotidyen bò isi a la. Non, li pa bon, li pa ase. Li pa ase pou n al dèyè dola. Al dèyè dola. Al dèyè l. Al dèyè dola a kote li ye, al dèyè l. Brezil pa bon, Brezil pa bon, Alder. An nou fè yon ti koudèy nan kòmantè yo pou nou wè kisa yo kite pou nou, paske m gentan konnen yo pral chire do nou nèt. Yo pral chire do nou nan kòmantè yo, ann al fè yon koudèy pou nou wè. Kisa, sa l di la? Gon Jeff, Jeff Mesquite. Jeff Mesquite di konsa, nan inivèsite a, mwen te avèti yo. Mwen te avèti anpil Ayisyen pou yo pa kite abandone travay yo nan Brezil pou yon fo rèv ameriken. Yo pa koute m, enben men konsekans lan. A pa li, a pa li papa. Gon Adrian, Adrian Souza di konsa, si Brezil pat bon pou yo, enben poukisa, m pa konprann poukisa yo benyen tounen an non. A pa li. Li pa bon pou ou, li pa bon pou ou, ou pa ta tounen, li pat bon pou ou, ou pran wout pou ale, ou jete tout dokiman w nan wout, ou pa tounen bò isi a. Ou pat vle ret bò isi a, enben pa tounen. Pa tounen, m konnen gen moun k ap di konsa, e peyi pa, peyi manman w a papa w. E peyi manman w a papa w ki fè w pa vle yo tounen. E pa mwen, frè m. A pa, kòmantè m ap li pou ou wi. Kòmantè m ap li pou ou. Ay, Brezilyen yo di konsa, si l pa t bon pou nou, m pa wè rezon pou nou fè pou nou tounen la. Sa zanmi sa di la, li di enben komik wi. Komik y ap itilize Brezil tankou nechèl. Itilize Brezil tankou nechèl. Ebyen, poukisa nou menm tounen si l pa t bon? Menm koze a. Gon lòt li menm ki k ap trip li menm, sa l di konsa li menm. Li di, pyès moun pa vle al Ajantin. Poukisa? M pa konnen, m pa konnen poukisa pa vle al Ajantin non. Bon, yon Ayisyen, wi, Richard Pierre. Yon Ayisyen, Ayisyen di ke sa. Li di konsa, m se Ayisyen. M se Ayisyen. Chak moun k ap ekri kòmantè yo, k ap ekri kòmantè negatif yo, kòmantè negatif yo, wi, nou gen rezon. Men, si w pa Ayisyen, ou pa gen kapasite pou konprann soufrans nou. Brezilyen se yon pèp m renmen anpil. M pa gen anyen pou m plenyen de nou. Mèsi pou sipò nou. Men, sa, ou gen rezon, ou gen rezon. Sa di konsa, li di Brezil, Brezil dwe pran swen Brezilyen dabò. Apre sa, y a panse pou lòt. Dakò, dakò. Moun ki pa valorize peyi sa yo, yo dwe ale, pa tounen. Pa tounen, pa tounen, pa tounen. Bon, men sa m t ap di a. Men sa m t ap di a. Zanmi sa mande ki dèt li menm. Men sa m t ap di a. Peyi ki dwe nou yo, yo pa konsidere yo dwe nou. Brezil ki pa dwe nou anyen, dam t ap pale de dèt. Zanmi sa t ap di, ki dèt? Ki dèt madanm? Nou resevwa yo, nou ba yo preferans nan koze dokiman, nou ede yo nan koze jwenn travay, epi al Etazini pou a pwòp volonte yo. Brezil pa dwe anyen, m dakò, m dakò, Brezil pa dwe anyen frè m. Yo pa dwe anyen. Sa pou yo te fè pou ou a, yo fè l pou ou, ou pa kontante w, ou deside ale. Mezanmi, pa gon kòmantè. Pa gon kòmantè pozitif non. Ah, ban m kite sa. Ban m li dènye a mwen. Brezil pa, bon, men, Guilherme. Guilherme di konsa, Brezil pa renmen ede moun ki, menm Brezilyen, Brezil pa renmen ede moun tè a. Kounye a pou l ap ede moun deyò. Ou tande koze? Ah? Ah, di sa li menm. Ah. Ann kite sa, ann kite sa, ann kite sa, mesye dam, gade, al nan espas kòmantè yo. Di m, ban m opinyon sou bagay sa a. Nou di m kisa w panse sou koze sa a. Èske w panse Brezil dwe fè tout mwayen posib pou l pèmèt Ayisyen yo tounen bò isi a la a, oubyen èske li ki pou l siye men l, lave men l tankou Pilat? Pou l kite dosye a bay Ewod. Se la n ap kite n, n ap kwaze nan epizòd ki pi enteresan ke sa, mesye dam. Tchaw! A la pwochèn!